À quoi bon de continuer à travailler dans ce pays pour de l'argent? À quoi ça va vous servir? Lè w konnen ou fè 30 an ap travay, ap bay suè w ak san w, epi yon malandren k pa sire de ti malis, li pran kòb la nan men w, li mete w pòv avèk tout fanmi w. Ki angajman k gen pou nèg kontinye ap travay la jodi a? Ki angajman, ki enterè pou yon jèn gason nan klas mwayèn ap fè ekonomi la? Kounye a la, bon, on nèg kounye a, yè m ap pale avèk on jèn, li di m, Bob, m ta renmen chanje machin mwen an, men kite l an ranyon jan l ye a, omwen m pa, pwojektè a pa sou mwen. Al chanje l la, achte on ti machin, talè la yo pral kidnape m, yo pral mande fanmi m milyon. Donk, men nan ki sitiyasyon? Yo mete n nan yon sitiyasyon pou n viv tankou kokorat, pou n viv tankou moun sal. Sa vle di ke pou n pa atire rega sou nou, pou yo pa kidnape pwòch nou. Bon, yon jèn gason k pral nan inivèsite kounye a, k ap fè de inivèsite alafwa, ki rèv ou? Ki rèv ou si se pou peyi Dayiti? Enben, aprè w pral jwenn yon djòb nan ONG la, epi lè w kòmanse ap fè ekonomi, epi apovri w. Nan bat je, nèg ki pa t al lekòl yon jou pral apovri w. Epi Leta kwaze bwa ap gade, epi otorite yo an konivans avèk yo, epi fò nan gang yo, y ap travay pou otorite yo. Manti n ap bay tèt nou, manti n ap bay tèt nou. Nou fèmen je n pou n pa wont, nou fèmen kè n pou n pa wè. Manti n ap bay tèt nou, manti n ap bay tèt nou. Machin lanmò ap pèdi fren, l ap woule je fèmen. Bon, a ki santiman on nèg ki di w se premye minis peyi sa, ou se dirijan peyi sa, w ap mennen bak direksyon jeneral anndan peyi sa, pou tande konbyen Ayisyen yo fin pran kòb nan men yo pou yo peye vwayaj, pou yo di yo y ap mennen yo Eldorado Ozetazini, y abandone yo nan konntenè. Se moun k ap pase k tande kri, chalè, soufrans yo anndan, lè yo ouvè konntenè a wè yon pil Ayisyen abandone. Je fèmen, konbyen san pou koule, konbyen rèl pou m rele, machin lanmò ap pèdi fren. A ki santiman ou se otorite, ou se dirijan, ou ap pale nan non peyi, ou ap pral nan reyinyon avèk blan, epi w tande on bann Ayisyen mouri lè yo fin travèse Darien, yo pa ka kontinye ankò, epi otorite lòt peyi fouye on twou, yo mete yo nan sachè blan, wè yo aliyen yo tankou lè y ap plante angrè, epi y ap antere yo, san pa gen on moun ki di on mo pou yo. Nou fèmen je n pou n pa wè, nou fèmen kè n pou n pa wont, manti n ap bay tèt nou. Ayisyen òganize vwayaj, gen moun yo pran 2000, 3000, 5000 dola ameriken pou kanntè. Epi lè rive nan mitan lanmè, pwòp Ayisyen pran rach yo, yo pran manchèt yo pou yo rache Ayisyen parèy yo, yo vide yo nan lanmè a, mòso vyann yo bay reken, pou n ap di nou moun, non, non, nou pa moun ankò. Ke jounal sa a pou Premye Minis Ariel Henry, m voye l pou Direktè Jeneral Lapolis Nasyonal la, m voye l pou Minis Jistis peyi a, tout minis yo, tout direktè jeneral e peyi a lwil, yo gen bon manmèl la nan bouch yo. Qui ne songe qu'à soi quand la fortune est bonne, dans le malheur n'a point d'amis. Avan kriz gaz la, sak siman an te 120 dola. Lè mesye yo t ap eseye di ke y ap frennen dola a, e akoz sikilasyon dola, Leta pral gen kontwòl sou dola a, lè sa sak siman an te vann 120 dola. Kounye a, depi nan kapital Pòtoprens lan, on sak siman vann 200 dola. Si w nan vil pwovens, gen de kote nan vil pwovens li vann 220. Yo siyale m on kote nan Bakonwa l vann 230 dola. Èske n ka asepte on sitiyasyon konsa? Ti mamit diri, ti mamit diri pou on fanmi fè manje jodi an, 50 dola pa ka ba l 3 ti mamit diri, mezanmi. Epi n asepte on sosyete konsa, n asepte, nou kwaze bwa nou, n ap gade, tout va bien madame la marquise. PRR, lòt pwen aktyalite.